Kanmenm. E pou m touye l. Bon, si m mande Bondye si, gade, kote l fè? Kote l fè? Machann dlo a vin vann! Vin vann! Se pa ou menm ki achte dlo a, m te di pou yo desann, ou pa vle vann mwen dlo a menm. Kot dlo a te fè lè l te desann nan? Kisa? M di w dlo a desann. Se ranjman nou fè menm jounen jodi a pou nou bat men isit. Lòt la vin bat mwen vin. Ban mwen dlo la dlo. Ban moun nan avan non. E lè fini m w ap grate sou moun la, sa w gen la? Ki moun? Ou menm w ap grate deyò. Ou pa grate misye, ou pa konn nan ki peyi w ap viv la frè? Kisa? Ayiti. Ebyen kanmenm ou fè di m pe grate. Enben ban m dlo a non. Ban m lajan papa. Enben ban m monnen an non, fè monnen an non. Ban m lajan frè. Fè monnen an non. Espre yo fè. Ou wè mizè m. Ayy! Ou wè mizè m. Ou wè mizè m. Wey! Bann vòlè kabrit. Bann vòlè kabrit. Bon. Gason, m ka touye w frèt wi. Mami di kounye a, ou pa konnen m? Ou pa, m ka touye w frèt gason. Bon m bè moutre w sa m peze isi. Nou konnen nou ka fè m kite biznis lan? Hein, nou konnen nou ka fè m kite biznis, nou konnen nou ka fè m kite biznis lan? Yo! Federson, fè m konprann sa k te pase avè l. Non cheri, e pa anyen non. Ou konn sa k fè sa tou. Ou imajine w ap pase, m sot lòt bò a, m ap fè yon ti pase, men m panse ke, e m panse ke m gentan wè nan lespri pa m, m gentan di m ap kwaze avè w, m gentan mete m byen bòdè, byen fre, epi lè m pase se avèk yon lòt blòdè w gentan etène, ou gentan ap pale sesi sela ba. Yon lòt blòdè, yon moun ap pase l ap mande m yon enfòmasyon epi w ap vin di sa. Hum! Jan m te wè w te etone a? Just etone? Li pa yon fò kòm se ou m te wè ki t ap pase a. M pa t menm wè w menm. Ou wè m ou pa etone? Non menm non! Ou etone, ou tèlman bagay. Ou wè lè m vire gade a, mwen vire gade a, mwen se mwen menm k ap bagay. Enhen, sa se yon etone, sa se ou wè m ou etone, oke, ou pa wè m, ou etone epi nimewo ki t ap tonbe. Oke, brèf, ann brèf, ann brèf. Pa manyen m non, pa manyen m. Dayè m poko menm fini ansanm avè w non. Ki menm mèl? M anvi bo w. Tande non cheri. Jisteman men sa k fèt. A vle di ke demwazèl la vin ap pase, m te bezwen fè w fè yon ti jalouzi. Wi, m gen yon djòb la, m gen yon djòb la, m al vann dwòg. Yon djòb? Depi m mache, pa twò janm pale depi m mache. Ok dakò. Kote m te fè? E pou di mwen kote pou m te fè? Kote? Avan yon pandan m pral achte konsa, m wè ou menm ansanm ak yon demwazèl, w ap pran, l ap pran nimewo, w ap pale a. Ok baby, ne pleure pas. Sa w konnen ki te pase? Non, si w wè m ri, se serye, sa m pral di w se serye. Men kòman, li pral achte yon papadap. Kote l al achte papadap la, Li pa jwenn, epi nan menm moman l ap jwenn mwen, l ap antre. Li fè wout lan, li long, kounye a la l ap antre. Li di, epi jenòm, silvouplè, w ka ban m yon sèvis? M di, kisa? Kounye a m pran nimewo a, m di, enben oke, pa gen pwoblèm, m ap mete l pou ou. M se prive devan nan bagay, nimewo a ale. E tounen m tounen m oblije pot kòb la ba li. Woy, m serye? Ah, gad baby a. Ou abitye, pa enkyete, ou abitye fè jalouzi. M p ap twò pran non. Se serye. Pa manyen m, Frederson, Ou gen lavi fè m se nan, tande. Ou gon bagay w ap mennen. Ou prèske pa nan kè m ankò. Ou gon 12 disip. Ou gon 12 disip wi. Misye se Jida li ye l ap trayi w mwen m p ap trayi w. Wi li p ap trayi m. Wi l ap trayi w. Li se Jida mwen m p ap trayi w. Ou fin mete m nan 12 disip ou an. Epi tou beze. Gad kòman l frekan mete nan m te di m bon 12. E ou k premye mennaj mwen wi. Anben w ap bat mwen. W ap bat mwen. Mwen premye mennaj ou. E ou k premye mennaj mwen. Li pa lou frè m. Li pa tèlman lou. M pa ka wè andidan l. Non, li pa tèlman lou. Èske m pa ka wè andidan l? Non, ou ka gade. Se pa moun nou ban m pote a frè. Non, e pa moun, e pa moun, e pa machandiz. Oh, bagay chè wi. Bagay chè tèlman mwen la wi. Wi, wi. Tande, tande, frè. Tande, tande. W ap ban m 500 pyas. 500 pyas? Wè. A mwen 500 pyas, monchè. 500 pyas, frè. Li lou, li lou, li lou. Gade ba, monchè. Ou pa wè, frè? A pa, li pa tèlman lou, monchè, non, men. Ban m 80 pyas. Ah, m ap ba w 60 dola. 80 pyas, frè. Ah, pa fè sa. M ap ba w 250 goud. Bon. Sa l ye, sa l ye, ou genlè fè sa, se bagay chè w pote la, frè. E la, e la nou prale, monchè. La nou prale, monchè. Se bagay chè l ye, wi. Ah, fè sa pou mwen, monchè. Se pa de goud ou pral vann li non, frè. Pa fè sa. Ay, bagay ou pa vin pou lajan, wi. Ok, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Ou wè? Ou wè? La, wi. Bon. Bon. Timoun, nou wè tout kòb m sot depanse pou sè m nan. Gade, yon bagay m pa janm renmen fè, m sa mande moun. M pede mande moun lajan, lajan. Lè m rele manmi m ak papi m, m avèk anpil tristès. Y ap di m konsa ke yo pa gen lajan, men domaj akoz de sè m nan, yo oblije vann tout tè, tout sa yo te posede timoun. Anfen, gade! M tèlman santi m mal alèz e sè m nan pa janm konn nan kont a moun. Bagay sa fè m mal. Ou wè, m p ap janm bliye bagay sa non. L ap toujou grave nan kè m. Pitit, jou sa mwen menm m panse yo t ap kidnape m tou. Paske yo jis parèt, yo pran telefòn mwen, yo pran valiz mwen. M pa konn poukisa mesye, m pa konn sa k fè mesye a pa touye m. Se Bondye k pale nan kè m. Mwen ke mouri, e pa sezi m sezi ankò. Men antanke zanmi, ou te sipoze fè yo pran w tou. Kisa pou m te fè yo pran m? Enben se zanmi w li ye. Ou te ka aksepte sa fè sa pou ou tou. An, ou gen paran w ki pou bay tout kòb sa a, ou menm w al mande pou w bay tou, ou pa t ap jwenn. Enben sa rele zanmi. Sa rele zanmi. Sa rele. E aprè tou, kòm se avè w li te ye tou, gen dwa se ou menm ki te fè sa w te fè a. Oh non, non, non. Gen dwa se yon konplis li te ye. Gen dwa se konplis li te ye. Kòman pou m ta fè pran l lan? Kòman pou ta fè pran l lan? Medam, sa pase, sa tan pase. Ki ta pale de lajan? Ki ta pale de lajan? Sa pa enterese w. Sa pase, gentan pase. Men mwen m pa t ap jwenn li pou m bay, se mwen ki responsab tèt mwen. Ok. E ou ki responsab tèt ou? Wi, mwen menm. Enben, gras a Dye m fè bon zanmi, m pa fè zanmi kokorat, ok? Non, ou pa bezwen rive jiske la. Kòman kokorat? Si m pa fè zanmi kokorat, m kwè ke se sèl ou menm. M zanmi w. Sa m di w la pa t an afè ak kèk moun. Li gen dwa te an afè. Kòman pa zanmi? Ou zanmi a sè m nan? Shit. Fò m ta rele Niko menn, paske bòs la ap mal jwe. M bezwen pale a misye la menn. Alo. Wè, Niko sa k ap fèt la? A m bezwen w kounya wi menn, vin jwenn mwen nan kafou a anba a menn, paske m gen anpil bagay pou m pale avè w. Vin rapid wi frè m. Ok man. Fò m brase la. M pa konprann, fò m brase, fò m brase. Paske bagay yo pa dous la mwen menm. Bòs la ap bat moun ti monnen. Kenbe lo koko l nan men l, li panse l ap trip sou moun. Shit. Pa bezwen rive jiske la medam. Nou konnen nan peyi sa n ap viv lan, vire tounen se kidnaping, y ap tiye moun. Humm, e kòmsi nou pa t gen prezidan. Bon mwen menm, sa m konsèy m te ka ba nou nou menm ti jèn, vwayaje kite peyi a. Paske m pa wè nan mòd peyi n ap viv la. Ey sista, vwayaj la pa ap di anyen non. Se kot lajan ye a wi. Sitou pou mwen menm kap tout kòb m sot bay pou sè m nan. Kote konnen e si map vwayaje m pap ka kite sè m nan la. Sa ka rive yo ka tounen pou ou, pou li, menm mwen menm tou. Ou mal pou kòw la, lè yap vini ou pap konnen. Wi, pitit ou wè lè map mache nan lari apre sa k sot pase sè m nan, gade m tout tan sispèk pou yo pa met men sou mwen. Paske wè, anfen, bon mwen menm depi m pa bezwen m pa mache. Bon, lè fini nou pa konn si sèl la pa ka mache. Ann ale, pitit. Chanm nan pa konn afè kòmanse m avè w. Ann ale, ann ale, ann ale, nou prale. Ann ale, ann ale. M te byen bezwen w la menm. Li te byen bezwen m epi lè w rele m la, epi tou gade kijan misye layite kò l nan lari a. Ah, sa w ap fè konsa? Ou konn nèg sible, m pa ka mache a de men m de pye m. Sible a vle di pou kenbe longè bagay sa yo nan men w nan mitan lari a menm. Ou menm sèl ka koz yon pil dega fèt la wi menn. E pa vre monchè. Lè nou, depi nou pa an misyon sa yo pa sipoze nan men nou menn. Non frè m. Te kwè bòs la te ba w youn konsa. Tande ban m di w frè m. Sa a pa gen minisyon ladan l. Deplase ann al pale yon lòt kote monchè. Moun gen dwa pase la yo met lavi nou an danje papa. Apa se tout bon nou pa fè yo, yo pa fè bagay sa yo. Bon, ok. Se ou ka vann men gason. M tèlman pa gen chans, m pa konn se nonm ki pa gen chans. M te pase mizè nan lari a, men m vin wè yon ti bòlèt la papa. M ap marye wi, m ap marye wi, ou tande. Pa gen pwoblèm. E gade non. Bon, mete, gade, gade, gade gason, mete 45 pou mwen. Wè, w ap mete l pou 50 pyas. Paske fò m sispann pase mizè nan lari sa a. Sa fè lontan m ap soufri nan lari sa a. E, kouman? 45 gen rèvè? Wi, wi, 54. 54? Ou kwè sa w di m nan? Wi, tou de ka soti ansanm, monchè, w ap fè plis kòb. Tou de. Men wi, w ap bon nèt, monchè. Ou kwè sa? Oh. Ebyen, mete 54 la ankò pou menm 50 pyas la. Ok. Wè. Ou ka mare yo menm, y ap soti. M mare yo, yo plase yo. Ok. M ap fè sa. Wè, a 50 pyas. Ah, w ap bon, w ap bon. Fò Bondye di yon pawòl pou mwen. Ah, Bondye ap di yon pawòl pou mwen kanmenm. Paske, se pa de mizè pa men ti mesye yo bat men nan lavi a. Fò m chanje fas alèkile, fò m jwenn yon bagay ki bon pou mwen. Bon kout lòtri la. Gason m si m gaye, tande, pa fè m pale anpil non frè. Ah, ou se bèl boul. Ou fè remak la tou. Ou fè remak la tou. Ok, pa gen pwoblèm gason. Gade non, kontwole lajan an pou mwen, paske ou rèl bon. Oh, mesi Senyè, mete wòlèt la. Depi m genyen. Ah monchè, lave chodyè, vin dèyè kòm, rapid. Menm gason, pa gen danje. Ok, bon. La, fò m gade lòt kote m ka wè ti moun yo, sa pa ka fè la, ya pi Longè bagay sa ou pran lari ansanm avèk mwen. Kot lòt ti manch kout la menm? Li pa gen minisyon menm. Se sa k fè m pran lari a sa, ou konnen m pa ka rete pran lari a kòmsi m pa ka livre tèt mwen konsa menm. Kòmsi yeah, ban m di pawòl mwen. Bòs la gon jan l ap jwe, m pa renmen l menm. Imajine w frè m. Fò m met tenis, fò m abiye. Bòs la lè kòb la tonbe nan men l, lokoko l nan men l, li kenbe l epi l ap bay moun ti monnen. Sa m ka fè avè l? Yo, ban m di w byen, fò n degaje nou met grenn nan mouda nou pou n fè bras pa nou. Lè w pale de bras pa nou an, kòman? Yo, men kòman jwèt la ye. Se yon bagay fasil li ye. Paske gen anpil moun e chache y ap chache. Imajine w, gen anpil moun ki konn ap pase la frè m. Yo konn gen bagay nan men yo wi. Lè w vle di yo konn gen bagay nan men yo, pou n fè kisa? O, tout jan l ye menn, fò nou manje, fò n bwè, fò n jere bagay yo menn. M pa konprann. Sa vle di pou n met lavi yo an je? Non monchè, e pa met lavi an je monchè. Men kòman bagay la ye? Sa vle di si nou la w ap fè 1 m ap fè 2. Fè 1 an men kòman l ye. Ou pwente epi mwen m fouye. Ou konprann? Sa vle di sa nou pran an se yon bagay trè senp li ye. N ap lage moun nan nou p ap touye l non, n ap lage moun nan aprè pou l al fè lòt pou nou menm. Si w touye l, ou p ap ka jwenn ankò non. Ou konn sa k fè m di w ap trè mal pale? Imajine w n ap travay avèk yon bòs. Yon bòs ret yon bòs. Sa ka rive bòs la ap mal jere nou. Nou pa gen rapò avèk ti malere k ap pase, k ap sote, fè aktivite. Nou konn tande monchè. Kounye a w pastè, m pa preche. Non, m pa pastè, ban m di w yon bagay. Nou annafè avèk yon bòs, yon bòs ret yon bòs. Sa ka rive bòs la ap mal jere nou, l ap met grenn nan bouda nou, nou atake bòs la. Wè sa m di w lan? Sa pa vle di pou n al atake ti malere nan lari an. Ban m di w yon bagay. La m te ye avè w la. Non, ban m di w yon bagay ki trè senp. E anplis tou, nou gen, bòs la gen yon lòt moun ki sou tèt li k ap ba l misyon. Pandan nou nan misyon pou moun sa yo, n ap jere, n ap jere ba yo yon lòt fason. Dayè pou kòb la rive jwenn bòs la, e pa nou menm pou l pase. Hein? Sa w di a e vre wi, men ban m di w yon pawòl byen senp. Ou wè pwochen kòb k ap vin la, m p ap ba w manti, kòb la ap nan je bòs la, bòs la ap atè. E ou menm, si w ap mal jwe, w ap pase nan menm paswa a tou. W ap mal pale, wi. E vre? W ap mal pale. E vre? Bon m di w w ap mal pale. Kòman sa m ap pase nan menm paswa a tou a? W ap pase nan menm paswa a tou. Ah. Monchè, ou konnen ti bagay sa yo w ap di a. Fèmen bouch ou lè w ap pale, tande papa.